Bòn fèt Celimène, m swete w anpil lòt ane ankò cheri. Ou konn Madan Jak renmen w malgre tout sa k pase antre nou. Oh mèsi Madan Jak, mèsi anpil. M apresye sa anpil malgre tout endiferans nou m envite w nan fèt la w vini. Bòn fèt Celimène. An palan de sa, ki laj ou gen la kounya Sese? Mwen menm mwen gen 73 an, m pa kache sa, tout moun konnen mwen menm. M konn sa, mwen menm mwen gen 46 an, e madan Jak menm? Mezanmi ki modèl diskisyon sèvèl ravèt sa m wè n ap fè a la non, fèt nou te envite m wi, n pa t vin envite m nan yon konferans pou moun ap vin bay laj non. Il faut que sa m wè w gen yon tandans sou moun nan kò w. W achte pa a sou moun nan pou w ap vin brèl sou moun. E mwen menm se sèl lwil vetriyòl m ka dè m gate wi pitit. Pa ranse avè m non, pa vin mande m ki laj m gen non, amitye nou pa rive jiskè la. Oh oh madan jak pa gen bagay pou vin fache la pitit bay moun dò 2 tap non pitit ba moun ki laj ou gen. M pa konnen non mwen menm m pa rive nan dènye jou a non ou wè m ou wè m kouche nan 4 planch lan sa m gen m ta vin ba nou laj mwen konsa. Mezanmi madan jak e pa anyen l di w se laj ou konnen jodi a mwen menm m pa pè m di tout moun m gen 73 ans. An men sa nou gen nou mande m laj mwen konsa. Bon madan Jak ou menm nan Jak gèlè pa fin pase anvou non pitit paske m pa konprann ou menm kote laj yo mande w pitit. Wè ni mwen menm ni ti bout anba Jak ap fè laviwonn dede chak swa a, nou gen menm laj! Moun pa mande m laj menm mwen silvouplè, depi lè m fèt m ap goute siwo. E pa kounya m ap wè berejèn m ap pantan sou li, m konn sa k rele berejèn. Pa ranse ansanm avèk mwen mezanmi. Bann lwil maskreti kay seliwoz ke nou ye bann kadav gate. Avelekete a mi toto avelekete avelekete. Oh madan Jak, tout moun fin lave lakay yo 31 desanm, ou menm on ane fenk kòmanse wap lave, oh madan Jak pitit sa w gen w gen ranyon konsa. Oh mè wi bann ayisyen 17 lang, e sa pou tap vin kontwole menm wi bann lang komina. Ah madan Jak ou pa bezwen rive twò lwen pitit se on jwèt map fè avè w. Mwen menm m pa janm fè jwèt ansanm avèk twal kay non mwen menm, depi e twal kay ou ye kontwole w wi pitit. Ah m pa okipe w m kite sa tande. Madan Jak pitit, m konnen w la lontan. Ane sa yon lòt ane li ye, yon lòt laj li ye. Ki laj m ap gen la? Oh, gon rapò pou fè avè m, sa pou fè laj mwen. Madan Jak e granmoun nou ye, nou pap ka kache laj nou pitit. M konnen w lontan. Depi epòk Bouki a Ti Malis t ap fè devwa nan adwaz, m konnen. Gade m, se sèl ame selès, depi w wè l fè midi, Lesentespri anpare m. Pa ban m kouran non, pa ban m priz. Paske depi wè w banm priz la m se moun di alelouya amen le chave w la wi pitit. Ay fout madan Jak kenbe kòw ap chape la ou gèlè echwe 2021 pa 2022 non. Evre anben al kwèl non pitit pa met espwa non pitit yo ap chape wi pitit wè ni 2021 ni 2022 ni 2000 tèt sesi ni 2000 tèt sela m pap janm chanje paske sa nèk chanje Map fout ou 3 kalòt la ifoksa. Kote madan jak ou manti ou pap ka fè ifoksa anyen la madan jak mwen la paske on ane fenk kòmanse ou pa ka ap fè zen sou katye a ane a chanje ou te sipoze chanje tou machè. Oh! M pa konnen non Celimène. Anben ou k voye ifoksa vin mande m laj mwen la granm maten an la. Lè wa pral rive ou anvi manje m, ou anvi fè m tounen on bouk kabrit pou w kapab manje m salòp. Anben m pral pete sou w la granmoun ti bòt. Kraze m ta jwenn li.